La, ou kouran dat sa, dat sa pou pa gon EDH ki vin. Atansyon, pa manyen bagay. Bon, m pè kouran, e sa k fè m pa gentan ranje l. Si m pa t pè kouran, m t ap gentan ranje l. Pou yon EDH pa janm vin pase wè bagay sa la? Sa se yon peyi li ye? Nan kouran sa la, si m te. Ou di m pou gen kè ou di m sa se yon peyi? Sa pa ka peyi monchè, lè rive sou y ap toujou di eksetera monchè. Wè di sa? Ou sa, ou pral di m sa se yon peyi? Wi, epi ou pa menm, tout bagay ki peyi a. Menm yon kouran Tinis ou pa ka jwenn nan zòn nan. Pa gen pyès kouran Tinis menm ki pase la non bro. Pa gen anyen, pa gen pyès EDH pa, wè, lontan yo pa t konn bay EDH. Non. Kounye a yo bay EDH, yo bay elektrisite, pa gen kouran. Pa ka gen kouran. Sa k pase? Kounye a la e bay EDH la yo vin mete a, si yo te bay elektrisite sèlman. Mwen menm antanke yon gwo kouran Tinis nan zòn nan, m tande fil kase. Ki bagay sa? M tande sa gen nenpòt 2 semèn yon fil kase, li pa janm ranje. M pral anba. Kouran sa pa gen dwa pa ka ranje. Sa gen dwa pa ka ranje. Ey, Justin, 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 Justin. Sa gen. Justin, nou gon pwoblèm la nou. Wi, sa, ki pwoblèm nou? Kouran sa la, pa janm bon, pa janm bon. E fil sa menm, li menm. E fil sa k kase a, li menm. Kounye a la se n ap gaspiye balèn chak jou. Chak jou n ap achte balèn, li menm. E pwoblèm sa n gen la, mesye? Wi, baz. Gwo kouran Tinis tankou m nan zòn nan. Kouran Tinis ou ye menn? Oh. Mesye. Wè, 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 bagay la. Kounye a si nou pa t rele l. Mesye, se yon delivrans, wi, nou Si nou pa t rele l. Wè, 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 si nou pa t rele l. Men, men, ba nou sèvis. Ba nou sèvis la, non, ba nou sèvis la, non. Ba yo negosyasyon yo ye. Kòman, w ap sa w ap fè, sa w ap fè. W ap mande 250 goud. 250 goud? M pa mande nou nan ameriken. 250 goud. N ap bay li, n ap bay sa, n ap bay ti sa menm. M ap bay 125. M ap bay 25, 25, w ap bay 25. 125. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap bay 125, m ap bay 125. Enben, sa. Non, talè, talè, talè. Ah, degaje. Yo toujou di lè ap ranje kouran fò gen pens. Fò gen, wi, ann al chèche yon pens bay misye. Sa m fè pens lan, mesye? Ann al chèche pens lan pou li non, menm. Ah, ben, nèg la di l pa bezwen pens, monchè. Ou ka ranje l san pens? Oh, e san pens, m toujou ranje. Wè, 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 depi w wè ti fil wouj sa. Kounye a, ok, bon, bon, sa siyifi plis. Fò n toujou konn sa. Wouj la. Wè, wè, gon ti bò ble. Wè, wè, ti bò ble sa l genyen an. Se yon ti bò mwens li genyen ki vle di se adapte l pa adapte l a sa k fè li pa ka voye kouran. Ebyen apati dojoudi mesye n gen kouran. Nou mèt nou mèt al lakay nou la wi. Depi n fin Fò n wè lè w ap ranje l, lè l kase ankò pou n ka ranje l. Oh, pa fè sa. Sa w gen la bòs la? Bòs la. Mesye. Wi. Nou konn bagay la gen kouran ladann nou kite m manyen l. Nou pa di w li gen kouran, nou pa di w sa, nou pa di w bagay la te gen kouran. Bagay la gen kouran ladann nou kite m manyen l. Nou pa di w te gen kouran. Nou pa di w te gen kouran. M ap fè nou youn. Kòman sa? Kòman? Ki bagay papa?